Mwen se yon Ayisyen e mwen marye avèk bèl ti bebe sa. Sa k pase? Jodi a m ap reponn tout kesyon ke nou poze nou yo. Se dènye videyo n ap fè sou sa paske gen anpil kesyon nou pa ka reponn chak grenn mesaj nou yo, kòmantè nou yo. Donk n ap reponn tout kesyon yo la. Bagay pou nou konprann nan se ke objektif aplikasyon an se pou moun al chèche lanmou. Men menm t al chèche lanmou, m jwenn madanm mwen, nou jwenn, nou rankontre youn lòt, nou renmen, nou marye, nou kontan ke sa mache. Men m pa di ke nenpòt ki moun ki monte sou aplikasyon an ap rete, y ap jwenn moun pa yo menm kote yo monte an. E m pa di non plis ke, m pa rekòmande moun non plis al monte sou aplikasyon pou al fè sa. De tout fason, se Bondye k ap bay, priye, mande Bondye pou l fè wout pou nou, epi n ap ka jwenn moun pa nou an. Videyo a long, men mwen pran tan m, pran san pou m reponn le plis posib pou nou. Gen anpil moun ki di kreyòl mwen lou, donk m espere nou konprann mwen de tout fason. Men, m ap priye pou nou, nou priye pou nou tout, ke nou espere ke nou tout nou ka jwenn madanm nou. Wi, cheve a antre nan bouch mwen. M ap priye pou nou tout, pou ke Bondye. N ap priye pou nou tout, ok? Donk, ke Bondye beni nou e ke Bondye ede nou jwenn moun nou pou lavi. Men, si nou vle eseye sou aplikasyon Hinge an, eseye l. Bòn chans. E, yeah, good luck. Yeah. We both swipe right on each other, so we both were able to match, and then that's when he raised me up. Yeah. So you have to both like each other for it to be a good connection. So, se pa monte tou bon. Donk, pran san nou, relax, tande? Pran san nou, priye, epi kite Bondye fè travay li, ok? Yeah. N ale, dènye videyo, n ale. N ale.